Ki wòl yon gason anndan yon sosyete? Ronald pa dakò ditou ke nèg yo lave veso Ozetazini. So, mwen menm, li pa deranje m. Ou konn poukisa ki fè l pa deranje m? Paske lave veso pou madanm mwen, ou dimwens, make sure ke timoun yo. Li deranje w, se ou k vin a sijè a. Non, non, well. Non, men pandan w vin a sijè a, paske li deranje w. M te konn pa di. Gen de, pafwa lè w fè 3 djòb la, ou fè 2 djòb la, ou menm antanke yon gason, ou gen dwa gon pwojè ou menm ansanm avèk madanm ou vle reyalize. Ou fè l pandan 1 an, on 6 mwa, on 1 an edmi. M p ap dakò yon gason fè tout vi l ap fè 3 djòb. Ou wè sa m di w la wi. Paske madanm nan, pandan m ap di w sa, fò m konprann madanm nan tou. M p ap lave veso a chak jou. Pa sèlman madanm nan e timoun yo. Non, vwala, non. Ou sipoze kreye tan pou timoun yo. M p ap lave veso a chak jou, men dèfwa w di m al lave l, m ap lave l, menm si m bougonnen, men m ap lave l. Men poukisa w oblije tann se li k pou di w sa? Ou pa ka wè l, ou pa ka jije lè nesesè ke ou just fè l? Ou konnen cheri, nou oblije fè ti pale anpil nan kay la. Se sa ki met lanmou, se sa ki met lanmou an. Alèz. Se ti pale anpil la ki met lanmou an. Odas ki nan kò nou, odas ki nan kò nou. Lè w di a mwen rayi w poutèt sa, manti m fè l rayi m. Ou konnen mwen renmen w cheri, ou konnen mwen renmen w cheri. Alright, so Emma di konsa, li pa tèlman fokis sou kesyon lajan, but li bezwen atansyon nan kay la. Oh, of course. M dakò avèk Emma paske ou ka gen tout lajan nan mond lan, Lajan pa fè ou pa ka gen lanmou. Paske pou ke ou bay lanmou anndan fwaye a, ou sipoze pote atansyon. Epi tou, li pa fè sans, mesye dam. Pa egzanp, ou wè madanm ou ap soufri, pa egzanp, li pa ka leve, ou menm la, ou la, oh, TV, w ap gade, you know, ou spò, ou sesi, Bon, wi, sitou nou menm nan, menm ki, yo, an menm tan mesye yo toujou di medam yo gen, medam yo renmen milagro, yo renmen feyton. Men nou menm, kote nou chita sou kawouch lan, kote nou chita nan salon nan, remote nou nan men nou, n ap gade foutbòl. Epi, de timoun ap kriye dèyè a. Mwen renmen lè w rale zòrèy mwen. Mwen renmen lè w rale zòrèy mwen. Se lè w rale zòrèy mwen mwen renmen. Vini cheri. M ap chire l pou ou tou. Ok, well, m finalman pa aksepte ke li pa fè sans vrèman si w renmen moun nan pou ke w chita se li k pou fè tout bagay nan kay la. Non, m dakò. M fini pa aksepte avèk ou Emma. M dakò. Oh, mèsi! Yeah, m gen, m nan mitan m te di nou m ap gen, ok? Vin mete sexy bonbon. Hey, listen. Vin mete sexy bonbon. Yeah, pa bliye, lajan pa fè bonè, so. Listen, pataje. Wè, pandan n ap pale de sa, m on lòt sijè ki bokou trè enteresan ke m vle touche. Pa vin sou do Emma mwen, pa vin sou do Emma mwen ankò. Non, m pral pale de ou. Emma, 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 what? Now, ok, men sa ki plis enpòtan. On lòt bò, nèg yo pa vle ede nan ka la, but ou gen kesyon enfidelite a. Ki nivo ke on fi prè pou l aksepte enfidelite bò kot mari l parapò ou menm gason pou w aksepte enfidelite bò kot Non, mwen mari l? pou fi yo l zewo wi. Paske mwen bò kote pa m zewo. So, piga mari w fè enfidelite sou ou. Zewo. E pou sa m la, poukisa w oblije mwen fè si w renmen m ou di se mari, mari, sa fè mwen menm m toujou la pou mari m. Ok. M toujou a la dispozisyon pou mari m. So, Now, ok, si w fè, èske, ou èske twonpe gen, m, èske, epi la mwen ye, èske w pa kwè ke gen ti enfidelite ki padonab? Bon, m pa konnen, fò, sa pral depan fò m nan sitiyasyon pou m ta analize l pou m wè. Paske pafwa tou ou konn fin gen yon relasyon ke ou lite anpil, ou fè anpil sakrifis pou w arive nan yon sèten pwen, so ou pa ka let just Se sa, se sa, e la m vle rive. Avan w rive, avan w rive sou sa, fò ti poze, Ronald gon bagay pou l di. Non, ban m di w, Emma, gon bagay ki genyen, tankou, mwen, pandan w fin di w pa dakò, aprè sa w ap repliye. Pou di si m ta nan sitiyasyon sa m pa dakò. Gon bagay ki genyen nan vi a. Enfidelite ka yon gason oubyen enfidelite ka yon fi, depi nou gentan vrèman nan sa k rele relasyon an, nou gon fason n ap toujou batay pou n jere. Now, ok, kesyon ki vini aprè a, kesyon ki vini aprè a, èske nan zye pa nou, enfidelite ka yon gason gen menm pwa avèk enfidelite ka yon fi? Non, li pa gen menm pwa non. Ou konn sa k fè li pa gen menm pwa? M ap pale antanke m paske se fi m ye. Nou menm tou nou konnen sa. Li pa gen menm pwa. Ou wè gason an, kote ke, ou wè gason li menm kote yon fi ka twonpe l, ou wè si l renmen fi an, li kapab bliye. Paske gason li menm, ou wè fòk, gason se bèt ki gen kè, yo ka. Nou pa bèt. Se mwen ki gen kè. Sa te, gason, nou menm, nou menm, ou menm Gaëtan, Ronald. Nou se moun, nou se bèt ki gen kè. Kote gason li menm l ap viv avèk yon fi ke l pa renmen, se pa yon fi. Fi an ba, fi an li menm tou depi w wè l deal avèk yon nèg la avèk nèg la. Emma, men Emma, Emma, ok, ban poze Emma yon kesyon. Bon, apa nou pa vle m pale. Ban poze Emma yon Caribbean Talent Talk Show. Kite m reponn, ok, pa koupe m. Èske w janm, èske w janm nan sitiyasyon pou w viktim de yon enfidelite? Bon, m kapab di sa rive m yon fwa. Ok, èske w ka, èske w ka, èske w ka pataje avèk nou santiman ou dimwens sa w santi lè ke w, menm lè w ta sispèk gen enfidelite, kisa w santi? M santi zantray mwen dechire paske m jalouz anpil. Ti kè w piti wi. Sorry piblik lan. Cheri ti kè m piti. Pa fè m fè jalouzi, sa fè m mal. Ok, so, kisa w santi? Èske w santi ke ou vle kriyèl? Ou santi ke ou vle fini ak tout bagay? Non, mwen menm, pwoblèm ki genyen, m pa konnen si li yon, si li bon pou mwen ou pa. Mwen menm, jalouzi pa m, m se yon moun, e sa k fè mwen pa plede pran tan m pou m nan plede, kòman m te kapab di sa? Antame m, antame m nan plizyè relasyon, rezon ki fè ke depi moun, depi ou fè m yon bagay li pa fè m byen, m santi m pa ka avè w ankò. Epi 100 poutan, non, sa, se rele sa, sa se emosyon ki anndan jalouzi a. Sa vle di nan kad jalouzi a, anpil moun di jalouzi m nan se jalouzi li, mwen. Èske w janm konnen, èske w janm konnen ou viktim de enfidelite oubyen w janm sispèk ke w viktim de enfidelite? Ban m di w, lavi a long, li long, li long, li long, li long. Bon, m panse sa se yon bagay ki rive tout moun. M pral di w, e lavi a talè, m pral di w, E avan menm yon moun ou marye oubyen whatever ou toujou gen yon relasyon avan oubyen ou toujou gen yon vi avan. Non, sa son lòt sijè, m pral vini sou sa. Ou toujou gen kòmsi ti enfidelite. Bon menm si madanm ou te konn sispèk oubyen menm si se pat madanm ou menm si se ta yon lòt fi kòmsi ou t avèl oparavan sa. Men banm di w pawòl, atis, lè w gen yon fi, atis li fè mal. Èske w ka eksprime, èske w ka eksprime Kijan l ye? Kòmsi kisa w santi nan moman sa? Li gon pakèt bagay anndan l, sa depan de, m kapab di, efè a. Sa vle di, sa kapab di aksyon an, jan w wè l la. Sa k pase devan w lan, sa k koz ou fè jalouzi a. Bon, talè, talè, talè. Men m pa pale de jalouzi, paske jalouzi, Gaëtan tou, Gaëtan, Gaëtan. M pral vini avè l, m pral vini. Mwen la pou m ap fouye m tankou. M ap, listen, listen, écoute. M ap, mwen, Chak efè. Gon bagay, tankou fòk nou pa konfonn yon ti ka de jalouzi avèk yon enfidelite. Paske si w konnen, tankou gon gran diferans atis, m ap di w mèt lan, tankou si m konnen ke m ap viktim de enfidelite, m konnen sa ap pase oubyen m sispèk li, I'll be like a beast. That's what Ok, ok, tem di w, tem di w, ey, ey, avan tout, talè Ronald, kite m ta renmen reponn, m ta renmen yon ti jan mete, yon ti jan eklèsi sa Gaëtan di an. Kase, kase kou misye. M ap kase kou misye. Tem di w, Avan tou, gen de pafwa tou se ou menm ki anprizone panse w, ou anprizone tèt ou nan. How? Kòman? M dakò avè w. Paske ou konn di gen enfidelite, epi tou se pa vre. Madanm ou konn sensè avè w. Ou sispèk, ou ka sispèk yon bagay ki pa vre. Poukisa w, poukisa w mete vi w nan sitiyasyon sa? M ka fè jalouzi paske m sispèk madanm mwen k ap fè enfidelite. Mwen menm, mwen menm, mwen menm, talè, talè, talè. An pa egzanp, talè, talè, kite m di sa m ap di a. Mwen menm lè m di konsa ke depi moun nan fè m yon bagay mwen plis kwè pou m ale a. Se pa tankou mwen sispèk yon bagay oubyen moun di m non, mwen men prèv. Se lè w wè. Mwen wè prèv, tankou mwen gen prèv a la men. Ok, sa vin yon bèl kesyon. M ap Non, talè, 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 Ronald, Ronald gon bagay ou fè kòmsi w a Emma, kòman, sa w t ap di? Non, talè, ban m fin, ban m fin di bagay la, ban m fin di bagay la. Talè, talè, mwen pa konfonn, mwen pa konfonn mwen. You guys are so, I mean, I'm like Emma se madanm mwen, Emma se madanm mwen. Poukisa se Emma ou chwazi se madanm ou? Ou pa ka di konsa ou gen madanm ou? Emma ou pi prè m. Ah! M ap gade show a wi la. M pa konprann mesye. Mezanmi, se yon egzanp, tande, se yon egzanp, tande. Ann di Emma se madanm mwen, ou se zanmi m, oubyen bon m pa konnen w. Emma se konpayon travay ou. Ok? Dè ke dèfwa, ou gen dwa mwen rele Emma pou mande l yon schedule travay oubyen kèlkonk. Wè sa m di la, yon enfòmasyon. Mwen menm, kòm Amerika dèfwa moun pa twò nan biznis moun. Byen ke Emma se madanm mwen, pa kòmsi m pa nan biznis li non. M pa oblije pral fouye l tout tan. Men lè m gade m wè yon premye jou, lè m gade m wè ou te rele Emma. 2 jou aprè ou te rele Emma, kounye a, Paske kounya m wè nimewo telefòn ou komsi w rele ma, sa vin, ok, ou kwè m ap fè Se zanmi m li ye, se zanmi m li ye, li pa oblije mennaj mwen, li pa oblije mari m. Se zanmi m li ye. Oh, n ap kase kè m. Alright, telespektatè, nou raple w ke w ap gade Caribbean Talent Talk Show, n ap diskite Ki nivo de enfidelite w ka padone nan fwaye w oubyen nan relasyon w? N ap pran yon ti poz, n ap tounen talè. Pòtoriko, Matinik, Trinidad, Jamaica. Caribbean Talent.